Pèsonn devan imaj sa m p ap fè l. Se pa pou sèl rezon ke la parole de Dieu pral di, que votre oui soit oui, que votre non soit non. Bondye renmen lè yon moun kanpe sou desizyon l. Bondye renmen lè yon moun kanpe devan bagay. Gade, ou di w p ap fè l, ou pa sipoze fè l. Ou di w ap fè l, ou sipoze fè l. Imajine ansanm avèk mwen, si mesye sa yo, akoz de pawòl sa ke wa te pwononse a, si mesye sa yo, gade, yo te vin chanje ide, yo te vin chanje ide, yo te di wa, ebyen, oke, pa gen pwoblèm, n ap fè sa w fè a. Bondye pa t ap janm desann. Bondye pa t ap janm demontre wa kiyès li ye. Paske nan mitan istwa sa, nan mitan sitiyasyon sa, Bondye te bezwen revele wa Nebikadneza kiyès li ye. Nan mitan sitiyasyon sa, Bondye te vle fè pèp la konnen se Bondye li ye. Ban m di w yon ti pawòl. Gen de nan pwoblèm ou ye, gen de nan sitiyasyon ou ye, ou konprann Bondye pa ansanm avèk ou. Men frè m, kite m di w yon ti pawòl. Bondye ansanm avèk ou. Menm si w santi l pa avè w, men li ansanm avèk ou. Mesye yo gade, yo te konnen ke Bondye te ansanm avèk yo. Malgre yo te di ke volonte Bondye swa fèt, malgre yo te di si Bondye vle desann, l a desann, si l pa vle desann, li p ap desann. Malgre nèg yo gade, yo pa t fin gen yon asirans ke Dye li menm li t ap delivre yo, men yo te gade fidelite yo ansanm avèk Bondye. Kantik la pral chante, li pral di, Jusqu'au bout je veux te suivre, dans les bons, les mauvais jours. Lè m wè twa jèn ebre sa yo, mwen sonje kantik la, paske twa jèn ebre sa yo, yo twouve yo devan fou, yo twouve yo devan dife, men malgre sa, yo di, Jusqu'au bout je veux te suivre. Epi nèg yo, yo toujou gade fidelite yo wi. Yo pa trayi Bondye non. Pandan ke yo rete, pandan ke wa li menm li tande pawòl sa. Lè wa a tande deklarasyon sa, wa move, l sezi, l fache. Ban m di w ti pawòl. Wa a òdone pou yo ogmante fou sa sèt fwa pli. Men gon grenn revelasyon ke m twouve kache anndan pawòl sa. M ta renmen w konprann ansanm avèk mwen. Wa a pral bay yon lòd pou yo ogmante ou dimwens pou yo chofe dife a sèt fwa pli. Pandan ke wa li fin bay lòd sa, mesye wa yo, y ale chofe dife a sèt fwa pli. Men sè ke enteresan, la parole de Dieu pral di mwen, pandan ke mesye wa yo, yo pran nèg yo pou y al lage yo nan fou a, yo menm, sèlman lè dife a li tiye yo. Tande byen, sèlman lè dife a, li tiye mesye yo. E ni Chadrak, ni Mechak, ni Abednego, yo rantre anndan dife a, kòman fè yo pa mouri? Yo ta sipoze mouri. Kòman fè ou menm, lè dife a annik jwenn ou sèlman l tiye w? Men nèg yo, yo rantre anndan dife a menm, yo pa gen anyen. Si wa Nebikadneza te entèlijan, li t ap gentan konprann ke Bondye te ansanm avèk nèg yo. M pa konn si w konprann. Si wa Nebikadneza te entèlijan, li t ap gentan wè ke Dye li menm, le Dieu tout-puissant, li te kanpe ansanm avèk nèg yo. E, pandan ke yo fin lage nèg yo nan dife a, Labib pral di nèg yo nan dife a, wi, yo nan dife a, se vre. Wi, yo nan dife a, se vre. Yo, gade, y ap sibi sitiyasyon an. Gade, yo asèpte sitiyasyon an. Yo dakò rete nan sa k vin jwenn yo a. Men ban m di w ti pawòl, èske ou menm, ou t ap anfas sitiyasyon sa, èske w pa t ap trayi Bondye? Mwen imajine mwen menm k ap viv sitiyasyon sa jounen jodi a. Èske Dye t ap jwenn 10 grenn moun ki t ap fè menm sa Chadrak, Mechak avèk Abednego te fè a? Èske nan moman sa, nan sitiyasyon sa, nan jenerasyon sa, nan mond sa ke nou ap viv lan, èske Dye t ap jwenn yon mesye, yon fanm de Dye, yon òm de Dye tankou Chadrak, Mechak e Abednego? Èske w fè pati youn ladan yo? Èske w fè pati youn? Se ou k pral reponn kesyon an. M pa konnen si w fè pati youn ladan yo. M pa konnen si w se yon estil de moun, lè pwoblèm nan parèt devan ou, premye bagay ou fè, ou met levanjil la de kote. M pa konnen si w se yon estil de moun, lè pwoblèm nan parèt devan ou, ou pa wè kisa pou fè, ou sispann lapriyè, ou di Bondye pa la, ou di Bondye pa avè w, men mon frè, Bondye la avè w an silans. Bondye te ansanm avèk mesye yo an silans. Dye te ansanm avèk twa jèn Ebre sa yo an silans. Pandan ke nèg yo nan dife an, epi gon bagay estrawòdinè pral pase. Sa m renmen nan Bondye, gide nan difikilte w ye, li pa voye zanj vin ede w. Li pa voye yon frè, li pa voye yon sè l vin ede w. Men se li menm ki parèt menm, avèk fòs li, avèk pwisans li, li parèt, li desann nan dosye a. E gade, ban m di w, li parèt, li desann nan dosye a, li aji pou ou. Gen de bagay se pa zanj ki pral rezoud yo. Gen de bagay se pa frè m nan k pral rezoud li. Gen de bagay se pa sè m nan k pral rezoud li. Men se Letènèl k ap desann, l ap desann, l ap desann, l ap desann, l ap di, ey, arrêtez, sachez que je suis Dieu. Ah, m pa konn si w konprann. Ban m di w, gen de sitiyasyon w ap pase, gen de moman w ap pase ou santi w pa kapab, ou santi w afebli, ou santi w pa gen moun nan ou ankò. Gade, ou santi lavi an l ap maltrete w, van tanpèt yo. Gade, ban m di w, li soufle sou ou twòp, ou vin santi w pa kapab, ou vin santi, gade, ou pa ka di anyen, ou pa ka pale, ou pa ka fè anyen. Gade, se dlo zye w ki tounen dlo pou bwè. Gen de sitiyasyon parèy ou ye, ban m di w frè m, pa tann avèk yon sè pral rezoud pwoblèm nan, pa tann avèk yon frè pral rezoud pwoblèm nan, pa tann avèk yon zanj, pa tann avèk yon revelasyon, men lèse m di w, atann avèk prezans Bondye k ap desann. Nan founèz la, Jezi Kris pral desann. Kòman l pral desann? Pandan ke wa li gade, li wè. Li poze mesye yo kesyon, li pral di, ban m di w, èske se pa t twa nèg m te bay lòd pou n te lage nan founèz la? Èske se pa t twa nèg ke m te bay lòd pou nou te mete nan fou tou limen an? Èske se pa t twa mesye mwen te bay lòd pou nou te lage nan fou a? Kòman fè se kat nèg m ap gade la? Ey, la présence de Dieu envahit. La présence de Dieu desann nan founèz la. Pandan ke w ap poze kesyon, li wè katriyèm pèsonaj la desann. Sa pral enterese m nan mesaj lan, se ke wa Nebikadneza pral di, ey, katriyèm pèsonaj lan, li sanble avèk yon pitit Bondye. Ou poko konprann. Katriyèm pèsonaj lan, li sanble avèk yon pitit Bondye. A, ban m di w, kòman fè wa Nebikadneza fè konnen ke katriyèm pèsonaj lan, li sanble avèk yon pitit Bondye? Ban m di w, e, ban m di w ti pawòl la. Wè, anndan grenn pawòl sa, anndan grenn revelasyon sa, anndan grenn istwa sa ke Labib ap rakonte a, gade, ban m di w, se nan konsa ke wa Nebikadneza, li vin rekonèt Bondye mesye yo, li vin rekonèt, gade, aprè Bondye ki anwo nan syèl la, pa gen lòt Bondye ankò. Estati yo pa sèvi li anyen, estati li yo pa vo li anyen. Lè li nan yon konba, se pa estati yo k ap vin delivre li. Lè li nan yon sitiyasyon, se pa estati yo k ap vin delivre ou, men se Letènèl k ap desann. Wa Nebikadneza vin rekonèt gen yon Bondye ki anwo nan syèl la, ki reyèl, ki vivan. Gen de bagay ou nan, gen de nan bagay ou ye, Bondye pa mete l sèlman pou w genyen eksperyans, ou dimwens pou konesans ou ogmante, non. Men gen de nan sitiyasyon Letènèl mete ou, se yon moun, se yon frè, se yon sè, li vle devwale li a moun sa, li vle fè moun nan konprann se li Bondye. Men gen, ban m di w, pafwa Bondye oblije itilize lavi w. Lavi w se yon temwanyaj. Ban m di w, lavi w se yon vèso. Fò Bondye itilize w, mon frè. Fò Bondye wè w, mon frè. Gade, ban m di w, lè Dye li menm li bezwen al chache lòt frè ak deyò a, lè Dye bezwen al chache lòt sè ak deyò a, lè Dye li menm li bezwen al chache grenn sila sa, gade, ki gen dout nan tèt li an, Dye oblije itilize lavi w. Dye oblije mete w nan yon sitiyasyon, menm si w pa wè poukisa w ap sibi l, menm si w pa wè, gade, Kisa w te fè ki fè ke w pase nan sitiyasyon sa? Men Letènèl konnen. Letènèl konnen ke se yon grenn nanm ke l bezwen genyen. Letènèl konnen se yon grenn pèsonaj, se yon òm de Dye, se yon predikatè de Dye, se yon evanjelis. Li bezwen ganye nanm li atravè lavi w. Anndan fou sa, anndan founèz sa, wa Nebikadneza vin reyalize gon Bondye tout bon. E se ke enteresan, pandan twa nèg sa yo nan founèz la, pandan que la présence de Dieu anvayi founèz lan. E lè wa Nebikadneza wè sa, lè wa Nebikadneza ap gade yon bagay konsa, yon bagay ki poko janm fèt nan je l ditou, li rele twa nèg sa yo soti. Li pral di Chadrak, Mechak, Abednego, soti vin jwenn mwen. Soti nèg yo soti, amèn. La parole de Dieu pral di w, pa gon branch cheve nan tèt mesye yo. Pa gon branch cheve nan tèt mesye yo. Pa gon okenn pati nan rad yo. Pa gen okenn anyen nan yo ki te boule. Mesye yo gade, yo toujou reste jan yo te ye a. Anyen pa chanje. Dife a pa fè yo anyen. Dife a pa fè yo anyen. Paske Letènèl dèzame, li se dife tou. Dife a pa ka ebranle w, frè m. Eprèv yo pa ka ebranle w. Sitiyasyon yo pa ka ebranle w. Paske Letènèl dèzame, li la. Amèn. Letènèl dèzame, li ansanm avèk ou. La présence de Dieu, amèn, li anvlope ou. Ban m di w ti pawòl. Pa enkyete w pou sa k ap rive w. Pa enkyete w pou sa w ap pase. Pa enkyete w nan sitiyasyon ou ye a. Paske Bondye pa janm lage pitit li. Amèn. Bondye pa janm lage pitit li. Bondye pa janm lage pitit li. Ou gade, ou ka wè w ap soufri. Ou ka wè w ap pase nan sitiyasyon. Ou ka wè, gade, ou santi lavi w, ou pa konprann li. Men lese m di w yon bagay, Letènèl konprann lavi w. Letènèl konn poukisa w ap pase sa. Letènèl konnen poukisa ou nan sitiyasyon an. M ta renmen pou nou chak ki la, bat pou nou se yon Chadrak, bat pou nou se yon Mechak, ay, bat pou nou se yon Abednego, paske atravè lavi w, Bondye gen anpil pwojè, atravè lavi w, ban m di w ti pawòl, avant le retour de Jésus, atravè lavi w, gen anpil nanm Bondye ap sove, gen anpil nanm Bondye ap ganye, gen anpil nanm gade k ap libere, gen anpil nanm gade k ap sòti an kaptivite. Ban m di w ti pawòl, mete lavi w dwat, gade, mete lavi w dwat, kondwi bak ou byen pou lè Letènèl bezwen w pou l ka jwenn ou. Pa kite anyen nan mond sa ebranle w. Pa kite anyen nan mond sa retire esans ki anndan w lan. Èske w tande sa m di w la? Pa kite anyen nan mond sa li retire sa Bondye met anndan w lan. Ban m di w, menm si w ta wè mond lan ta jan l ta ye, menm si w ta wè gen de bagay nouvo k ap antre nan mond sa, menm si w ta wè gen de bagay gade ke w pa janm te konn wè nan lavi w, se yo w ap wè nan mond sa, piga w kite yo ebranle w, piga w kite yo kontamine nanm ou, paske Jezi bezwen w, pa kite yo kontamine ou, paske lesyèl bezwen w. Twa jèn Ebre yo, yo pa t dakò Babilòn te kontamine yo, yo pa t dakò rantre nan koutim Babilòn nan. Pa antre nan koutim lemond, paske ou pa pou lemond. Se vre ou nan lemond, men lemond pa pou ou, ou pa pou lemond. Se yon pasaje ou ye. Gade lavi w dwat. Gade lavi w dwat. Pozisyone lavi w dwat. Ban m di w, lè w mennen bak ou byen devan Letènèl, lè w mennen bak ou byen devan le royaume de Dieu, lè w kanpe, gade, ban m di w, lè w kanpe sou desizyon an, lè wi w se wi, lè non w se non, lè w pa dakò chanje pou okenn moun, lè w pa dakò chanje, gade, esans sa ke Bondye mete anndan w lan, ou fè lesyèl tranble. Piske w fè lesyèl tranble, ebyen kite m di w, Letènèl ap fè latè tranble pou ou. M pa konn si w konprann, si w fè lesyèl tranble, si w tranble lesyèl, si w etone Jezi, si w etone la présence de Dieu, Letènèl Dye, l ap tranble latè pou ou, l ap etone w osi. Èske w pa ta renmen pou Bondye tranble latè pou ou? M pa konn si w konprann nivo pawòl sa m di w lan. Si ke w dakò, mete w nan pozisyon. Si ke w dakò, gade sèvi Bondye nan fason ke Letènèl dèzame li vle pou sèvi l lan. Letènèl Dye, l ap fè latè tranble pou ou. Si w enpakte lesyèl, lesyèl ap enpakte w nan lemond. Si w gade, si w dakò bay tout ou menm pou Letènèl, Letènèl ap bay tout li menm pou ou, mon frère. M pa konn konbyen moun ki resevwa pawòl sa aswè a. Grenn pasaj sa li ede m anpil, li fè m wè anpil bagay. Nan kèlkeswa sitiyasyon, nan kèlkeswa sa ou ye, gade fidelite ou ansanm avèk Bondye. Gade lafwa ou ansanm avèk Bondye. Twa jèn Ebre sa yo, yo te gade fidelite yo, yo te gade lafwa yo. Se paske yo te gade fidelite yo, se paske yo te gade lafwa yo ki fè jounen jodi a, Letènèl dèzame, li kite syèl la, li te kite syèl la, li desann nan, li desann nan, li rantre nan founèz lan, li aji pou mesye yo. Si ke Dye li menm, li ka aji pou mesye. mesye yo, lese m di w ti pawòl la, li ka aji pou ou tou. Se pa diferan pou ou menm. Se pa diferan pou ou menm. Se pa diferan pou mwen. Se pa diferan pou nou. Paske Bondye toujou reste Bondye. Menm Bondye ki te ansanm avèk Chadrak la, se li k la. Amèn. Bondye pa janm chanje. Men se nou k chanje. Ah, ou pa ko konprann. Letènèl Dye pa janm chanje. Se nou k chanje. Se nou k chanje. Eh, ban m di w, menm Bondye te la depi okòmansman. Menm Bondye te la depi nan Adan e Èv la. Se li menm ki la jounen jodi a. Kounye a ou pral poze tèt ou kesyon. Ou pral di Bondye poukisa ke menm gras Moyiz te genyen an, mwen m pa ka genyen l. Èske w fè travay Moyiz te fè a? La parole de Dieu pral di, depi w chèche l w ap jwenn li. Depi w rele l, l ap reponn ou. E pa sa l di w? Depi w frape, l ap louvri pou ou. Pa di ke Bondye chanje, paske Bondye pa janm chanje. Letènèl Dye pa janm chanje. L ap still rete Bondye. L ap toujou rete menm Bondye l ye a, jiska la fin du monde. Men se nou pou chanje lavi nou. Se nou pou chanje fòm nou panse. Se nou pou chanje fòm nou adore Bondye. Se nou pou chanje fòm nou konprann bagay yo. Se nou pou rete gade dans la prière, dans la prière, dans la prière. Se nou menm ki pou rete atache avèk la parole de Dieu. Letènèl ap aji pou ou. Si ke ou menm ou gon entimite ansanm avè l. Si w pa gen entimite ansanm avèk Bondye, pa konprann ke Bondye li menm ap aji ansanm avèk ou. Si w pa gen entimite ansanm avèk Bondye, si w pa konnen lapawòl, gade, si Bib sa k nan men w lan ou bliye li, pa konprann ke Letènèl ap aji pou ou. Frè e sè m, ban m di w ti pawòl la. Menm si w ta bliye tout sa m sot di la aswè a, men sonje yon sèl grenn bagay. Si ke w bat ou etone Bondye. Si ke ou bat ou etone Bondye, si ke nan atitid ou, nan konpòtman ou, nan langaj ou, gade, nan karaktè ou, ou etone Bondye, ou fè le syèl tranble, lèse m di w ti pawòl, rete kwè ke Letènèl dèzame l ap fè latè tranble pou ou. Si ke ou swe pou Letènèl, rete kwè ke Letènèl dèzame l ap chanje chemiz sou ou, l ap ba w yon chemiz ki nouvo, l ap ba w yon doub gras, yon doub onksyon, yon doub pwisans. Eh, ban m di w, menm si w ta bliye tout bagay, men ban m di w ti pawòl, sonje la fidélité. Atravè de la fidélité, ban m di w, w ap etone Bondye. Atravè de lafwa ke ou genyen nan Bondye, nan konfyans ke ou mete nan Bondye, Letènèl dèzame l ap aji pou ou. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, an nou bat pou nou son Chadrak, an nou bat pou nou son Mechak, an nou bat pou nou son Abednego nan lavi nou, ban m di w, nan konduit nou, nan konpòtman nou, nan atitid nou, ban m di w, menm nan abiman tou, wi, fòk nou bat gade pou nou enpresyone Bondye, fòk nou bat pou nou touche kè Bondye, pou Letènèl dèzame li menm, li ka opere dè mirak, li ka fè dè choz, dè bagay ekstraòdinè nan lavi nou. Mwen swete ke lapè, lagras, la douce communion du Saint-Esprit, li va ansanm avèk nou. Se pa sèlman pou aswè a, men se pou toutan. Que la paix de Dieu soit avec vous tous.